DJ Teddy Mix. Nou anfòm men, nou vin vibe, nou vin la, nou la pou konsè Kenny Haiti a men. Yo, album nan ap trè byen mache la, m ka di se youn nan meyè album ane 2024 la la. E gon crazy line deyò a la, e de justesse m pase m antre la, men m vin vibe ak Kenny la, nou al fon crazy party. Chè, m ka di w, event sa li pa ni bal, li pa ni pwogram, se yon konsè. Donk, se premyè fwa nou n ap gen Kenny an konsè aswè a la, donk tout moun debake an foul la, se pral yon lòt bagay men. Donk, moun yo gentan fè deplasman la an gran nonb la, dayè ou wè l bonè la toujou la, gentan gen anpil moun deyò a la, liy nan anraje, anndan gentan rèd, so li pral yon lòt bagay men, paske se yon konsè fòma Kenny ap pèfòme, e se yon plezi pou mwen m patisipe avèk misye men. Monchè, an grann majorite, m toujou medite. M konn medite avan, m priye tou anvan m al pèfòme, epi m tande mizik tou men. E li ka opra, li ka mizik ayisyen tou, anpil konpa. E whatever I'm in the mood for, m eseye met tèt mwen ladan l, and then de la etan men n avanse epi n frape men. Ah, nou fè bagay yo diferan men, nou ka wè, ou konprann, ou wè jan n kanpe la aswè a la men. Nou jis ap fè afè pa nou, nou kanpe nan liy pa nou, nan mond pa nou, nou toujou bay tout moun menm respè a, menm love la, epi avèk pozitivite n avanse epi n evolye men. Se konsa l ye. Ah, youn nan eksperyans ki te epate m se te London. M t al an Angletè men, m ka di w men, crowd la te a 98, 99% moun kòmsi blan, ewopeyen, eksetera, e reyaksyon an men li te epoustouflan men. Tankou moun yo, byen ke yo pa t konprann, ni yo pa t vrèman konprann sa k ap fèt la, but sonorizasyon, jan son rabòday, konpa rive sou yo a, se te yon kòmsi yon eksperyans vibran men. Kòmsi lè n sot pèfòme men, moun yo ap mande nou ki kote n soti, yo poko janm tande jan de mizik sa yo, kijan, kòmsi kijan k fè vibrasyon rive sou yo konsa, kòmsi gen anpil kesyon k t ap poze. So, fò m di w sa ke mizik rabòday la men, se youn nan tandans, si n kiltive l jan pou n kiltive l la men, l ap pete plafon, l ap rive lwen anpil men. Donk, London nan men, se yon eksperyans men m pa ka bliye l men, paske la, etranje yo te mete nou an valè men, Ayiti te an valè men, nan festival sa men. Yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Plis tèt ansanm, plis kreyativite, epi ouvri, be open minded, paske gen anpil lòt moun ki pa konnen nou, ki ta renmen eksplwate kilti la, ki ta renmen konnen plis de kilti la, se jis ouvri lespri nou, epi open the doors pou lòt moun, kòmsi ka evolye avèk tandans lan, epi grandi ansanm avèk moun sa yo. Ah, menm vibe la, n ap toujou kenbe moun yo an alèt avèk nouvo pwojè k ap soti, paske m gen anpil pwojè ke m poko ka pale, men m ap travay sou yo la nan moman an la. N ap toujou wè m tout kote, nan tout gwo pwogram, gwo line-up, men se toujou menm anbyans lan, menm vibe la, menm pozitivite a. N ap pouse pou pi devan, men epi men n ap avanse avèk sa k vle avanse yo nan pozitivite a, men. Tankou se yon ti frè mwen, yon ti frè l ye mwen, gen anpil moun, lontan m ka di w sa onètman, lè kòmsi m ap soti ak Kenny, m ap eseye pouse l pou l pèse nan nivo l pèse a la, paske m te ka di w se mwen menm ki fè premye etap yo avè l. Anpil moun te toujou panse ke Kenny sanble avè m. Kounye a se envès la, paske se Kenny k anlè, se Kenny k eklate. Lè yo wè m, yo di m sanble a Kenny anpil. Men opreyalab, se te toujou yo, Kenny sanble a Teddy Mix anpil wi. But kounye a la, fou m ta di m sanble a, m ta di pou moun ta di Kenny sanble a Teddy Mix, monchè. Teddy Mix sanble a Kenny e Kenny k anlè. Kenny, nou soti nan, nou grandi nan menm zòn, m ka di w ke nou pa t fè high school ansanm, paske m te pi gran pase l, men nou te nan menm high school. So nou evolye ansanm, e te gen yon gwoup lontan ki te rele PSB, e Kenny t ap fè afè pa l nan lòt gwoup rap tou. So a lèd de sa, nou te konn ap fwote anpil nan pwogram lokal yo. So nou te toujou wè talan Kenny, men misye t ap eseye pèse, li pa t lage, li te kenbe fèm. Donk, a lèd de sa, misye vin pèse. Epi mwen menm tou, m ka di w m se youn nan pyonye ki pouse Kenny anpil. Paske epòk lè m nan Atrium, m ap jwe chak dimanch, lè m te nan BMD DJs, se mwen menm k ap di sèk la, yo, men m gon patnè m la, misye se yon atis, man, bay misye chans pou l pase nan piblik Atrium nan. Imajine w, chak wikenn m ap jwe devan 800 a 1000 moun. Donk, m te youn nan premye moun ki te ede Kenny pèse, man, paske se yon onè, se yon fyète, se yon plezi pou mwen lè yon moun ki soti nan menm zòn avè m, ki grandi avè m, ki sanble avè m, ap fè pozitivite e ki gen talan pou sa, man. Donk, m ka di w Kenny avè m, nou gen yon pase ki laj, nou toujou menm amou lan, toujou menm love la, lè n rankontre, wè aswè a la, nou pral vibe ansanm la sou stage la. Lè n kwaze ankò, toujou menm love la, menm amou lan, e m fyè de misye, man. A wè, a wè, m pap di m te gentan wè tout vizyon sa, men misye te gen talan, misye te jis bezwen yon moun pouse l plis. Misye te jis bezwen yon pi gran, mete yon pwojektè sou li pou l ka briye plis, paske Kenny se yon talan natirèl. Depi nou tou piti ansanm, ou ka wè Kenny, vokal li menm, li te diferan de tout lòt moun menm. So, se yon onè, se yon fyète, se yon plezi pou m wè Kenny aswè a la pou la premyè fwa, pou al prezante tout albòm li an konsè, men. Sa yon bagay, yo, li bon pou zòn nan, li bon pou misye, li bon pou vil kote misye soti a tou. Donk, chapo ba pou misye, man, anpil love, anpil respè. Oh, 5 sur 5, man, m pa gen anyen pou m repwoche misye, man. Depi lontan, paske Kenny, depi misye ap fè yon bagay, misye toujou voye l ban m tande pou m ka bay feedback pa m. So, lè kòmsi misye t ap travay album sa, m pa t gen chans tande anpil bagay, but zanmi pwòch misye ki se Djeka, misye te ban m tande 2 mizik. M te tande Kriye a avan lè avan l soti a, m te tande sa l featuring avèk Richard Cavé a avan l soti a. Imedyatman m te tande yo, m te di, ah, mizik sa yo, yo gen potansyèl pou yo hit. Si Kenny kontinye konsa, misye ap gen yon sipèb album. E m pa t doute de talan misye, m pa t doute de travay misye t ap fè sou album nan. E ou ka wè jodi a menm nou la, nou an konsè, nou vin sipòte Kenny. Yo, ou ka wè se yon bagay pozitif. Donk album nan, jan m di w lan, se youn nan meyè album pou ane 2024 la. Kenny, misye boure talan, man. Misye gen anpil potansyèl. Fò misye kenbe sou menm lanse a, man. Misye ap pèse, misye ap pete plafon. Misye gentan pete plafon deja, alò. So, sky is the limit for him. Depi misye rete konsistan a sa l ap fè a. Dayè, misye gen yon bèl production team avè l ki se Smitty, avèk anpil lòt production member ankò. Donk, depi misye kenbe sou menm liy nan, man, the sky is the limit for him, man. Misye ap eklate nèt. Rete kwè nan tèt ou, rete pozitif, man. E pa derespekte moun, pa kreye ènmi depi avan w pèse. E menm ke w ta pèse, toujou rete enb, rete moun ou ye a, rete avèk pozitivite w, man, e pòt ap ouvri pou ou, man. Lè w la ap rive. Teddy Mix 88 sou tout platfòm, sitou Instagram @TeddyMix88, se la m ye. Pimp News e yo k ap fè koze, n ap vibe la. Yes sir, I appreciate it, man. Pimp News, e li k ap mennen, swiv li. Rèd rèd.